Radyo Televizyon Sakrifis an dirèk depi La Providence, kote yo te anonse yon pwogram, m te ka di yo, m ap ranplase yo a pa Otantik. Otantik te anonse pwogram sa a pandan plizyè mwa, epi nou t ap swiv evolisyon an, te gen yon pakèt pwomosyon. Jodi a, nou deside asiste pwogram nan, kòman sa fèt. Nou genyen Azaf ki ansanm avèk nou, ki ap patisipe. Nou pral eseye pale avèk li, nou pral mande li kòman w ye. M anfòm, e ou menm? Mwen byen. Mwen kontan rankontre w jodi a. Mwen menm tou. Se yon plezi. Sa fè plezi. Mwen t ap kesyone lè m wè non an, m ap eseye aprann de atis la. E jodi a mwen wè atis la fas a fas. Jodi a ki m ta di, prezante, si m ta antanke konesans, èske w kapab prezante mwen menm, ou menm? Ben, mwen se Azaf Michael Jean Louis de naissance. Non d'atis mwen se Azaf, jan w di l la, li ka yon jan difisil si yon moun ap chèche m apa sou rezo sosyo yo pou jwenn mwen. Men le nom de naissance se Azaf Michael Jean Louis e non de scène mwen se Azaf. Mwen fèt Jeremi, mwen grandi Jeremi e mwen imigre Kanada, m ap viv Kanada depi pratikman 6 an. Donk, mwen se yon atis solo, si w vle. Mwen se yon chantez. Yon chantez. Wi. Epi, vwala, wi. Ou se yon chantez. Mèsi. E kòman ou te santi w lè ou te resevwa envitasyon sa pou vin patisipe nan 1 an d'anniversaire Authentique? Ben, se toujou yon plezi pou mwen pou m monte sèn. Toutfwa, dènye fwa mwen te patisipe nan Authentique, se te vrèman yon plezi. Mwen te kontan pataje moman sa avèk piblik la, paske mwen estime ke yo gen yon trè bèl piblik, yon piblik ki vrèman fèt pou apresye sa ke mwen menm mwen pwopoze kòm konpozisyon mizikal. Pi, se te yon plezi pou m te ale deja nan Authentique lan yon fwa. Donk, fwa sa, se vrèman yon plezi pou ke se mwen menm ki avèk de lòt atis ap, dizon, sou sèn nan pou komemore premye anivèsè Authentique. Donk, se vrèman yon plezi. Kòm ou deja patisipe nan Authentique, la dènyè fwa yo te envite m, men malerezman, j'ai pas eu le temps de venir. Kisa ou ka di nou vrèman de Authentique kòm yon atis ki deja patisipe nan evenman Authentique? Ben, m ka di ke se yon bèl sèn, se yon bèl tranplen, se sitou yon trè bèl piblik ki se yon espas pou vrèman des atis ki pa vrèman gen anpil espas nan kominote ayisyèn nan. Ben, Authentique, se yon espas kote atis sa yo, yo ka egziste, yo ka eksprime yo, epi yo ka jwenn yon piblik tou ki dispoze, ki disponib e ki, nou ka di, prepare pou resevwa sa ke atis sa yo gen pou ap vann. Jodi a ke nou jwenn envitasyon pou nou vini, jodi a, Amos, pwomotè Amos resevwa nou avèk plezi nan Authentique. Epi gras a sa nou rankontre. Kòman ou wè piblik Authentique la aswè a? Ben, se vrèman kòm dabitid, se menm piblik la, alò se pa toujou nesesèman menm moun yo, men se menm kategori piblik la. Ann di ke a chak fwa ke mwen prale nan yon espas konsa, mwen santi ke mwen rasire, dimwens mwen lakay mwen, mwen konfòtab, tu vois. Donk, se sa, se sa. Se sa. Pa egzanp, si mwen menm te anvi, dans la musique en général, si je veux connaître Azaf qui fait de la musique, e kisa ou ka esplike nou de atis Azaf? Kisa m ka eksplike de mwen kòm atis? Wi, kòm, pa egzanp, nou ka di, quel style de musique, nou ka di, piblik radyo televizyon Sakrifis la kapab dekouvri ki stil de mizik ou fè? Anfèt, mwen fè de mizik sitou a tèks. Se jan de chanson ki ekri sou de tèks, ben, de tèks powetik ke yo mete an mizik, ke nou mete an mizik. Pi, nou ka di pou stil mizikal la, se vrèman yon melanj de mizik tradisyonèl ayisyèn, si ou vle, de ritm ayisyen ke nou melanje avèk tout kategori, men tout, vrèman tout stil mizikal konfondi. Pi, lenpòtan se ke tout sa, li gen yon touch jazzy, paske mwen menm, avèk lavwa, mwen trè pwòch de jazz vokal. Donk, nou ka di se sa, avèk chwa amoni yo tou, se pwòch de djaz. Donk, si yon moun vle tande mizik la, se a sa pou li atann li plizoumwen. Se pa, defwa se trè dansan, defwa se trè ritme, men se sitou de mizik ki mande yon dispozisyon despri pou tande yo, pou analize tèks yo, pou konprann tèks yo, se sa. Sa vle di se yon atis ki voye moun yo nan reflechi. Un peu. Un peu. Un peu, ouais. Depi kilè w ap fè mizik? Ben, mwen menm, m ap chante depi trè jèn. M pa nesesèman konn depi kilè m ap chante, paske se manman m ki rapòte m kilè m t ap chante. Toutfwa, mwen gen konsyans ke mwen monte sèn vrèman kòm lead vokal sou yon pwojè m te genyen, mwen te nan twazyèm ane fondamantal, donk sa fè m apeprè 8 an, si m pa twonpe m. Men non, qu'est-ce que je raconte? Wè, nan laj sa yo, 10, 8, 9, 10 an. E donk, pou chante, se sa, pou monte sèn, se sa. Toutfwa, mwen kòmanse karyè solo m an 2015, Pòtoprens. Donk, sa fè, ann di, sa pral fè 10 an vrèman ke m ap fè mizik antan ke Az dabò, paske m te Az. Epi mwen chanje de nom d'artiste resaman, ki vin Azaf. Men ann di ke antan ke pwojè pèsonèl, pwojè de karyè solo, mwen gen pratikman 10 an. 10 an. E poukisa ou fè vrèman, poukisa ou chanje de non Az a Azaf? Ben, Az se te yon diminitif de Azaf, paske non de nesans mwen se Azaf. Donk, m te chwazi yon diminitif, men pou de kesyon de marketing et tout, nou chanje. Epi mwen menm tou, m te vle vrèman ke de, ann di, de fasèt sa yo nan lavi m mwen rankontre, ann di ke m te vle vrèman ke vini avèk yon nouvo bagay. Ben, m te vle sitou ke se mwen menm ki, se non m, vwala, ke se mwen menm, ke pa gen yon distenksyon ant mwen menm e atis la. Tu vois, m te vle vrèman ke se la menm pèsòn, vwala. Donk, e si pa egzanp yon moun ta renmen rantre an kontak avèk Azaf oubyen anvi al swiv atis la sou les réseaux sociaux, sou ki paj yo ka al swiv? Ben, nou ka swiv mwen sou Facebook, Instagram, Twitter, ben, X kounye a, m panse. Pi TikTok, bon, byen ke mwen pa trè, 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 trè prezan. Ekri Azaf, A Z A. Ah wè, AZAF, ki gen ofisyèl dèyè l. Ok. Donk, Azaf sou Facebook e Instagram, m panse n ap wè fas mwen. Donk, n ap ka swiv. E kisa k ap next pou Azaf? Ah, ben, m panse ke la, mwen gen pou m deplase pou de festival Cameroun. Donk, se un peu ça, vrèman dans le très, très court terme. Men, nou gen pwojè ki ap travay nan studio ki gen pou soti trè pwochènman. Ou ka di trè byento, fanatik yo ka dekouvri yon nouvo pwojè de Azaf. Wi, bien sûr. Bon, èske ou ka ban nou yon ti bagay, yon ti, kòman la? Non, pa vrèman, pa vrèman, pa ditou, paske la nou gen anpil pwojè ki sanse, ben, ki pre pou nou, pou komèsyalize, toutfwa, nou pako pran yon desizyon pou deside, ben, vrèman kisa ke n ap mete deyò ou pa, èske se yon single, èske se yon EP, èske se yon album. Toutfwa, m konnen ke gen yon album ki pou soti jan nan 2 zan k ap vini yo gran maksimòm. Men m panse pou 10 an yo, n ap bon travay kanmenm, yon pwojè ki ase solid. E men m panse tou nan a trè, trè kout tèm, m ka soti yon mizik, yon single. Ou vle di nan kòmsi nan mwa pwochen k ap vin la yo? M pa di mwa pwochen, men m panse disi mas ou avril. Disi mas, avril, Azaf ap soti yon bagay pou fan yo. Wi, se sa. Donk, e si pa egzanp ou ta gen yon mesaj ou t ap voye bay moun Otantik yo, kisa li t ap ye? Ben, m ap di yo mèsi pou pwojè a, mèsi paske yo chwazi kontinye batay pou atis yo, paske se vrèman bay atis yo yon plas, yon kote pou yo eksprime yo, e pa gen okenn atis ki ka egziste san sa, pa gen okenn atis ki ka fonksyone, ki ka kontinye viv san ke li pa pataje sa ke li genyen pou l pataje. Donk, Mwen vle vrèman remèsye ekip Otantik la, paske yo te pran inisyativ non sèlman monte pwojè a epi komemore jodi a 1 an, e vrèman bay piblik la e atis yo tou chans pou yo rankontre, kwa. Bon, Asaph, m ap di w mèsi. Mèsi. E, pa egzanp, avan nou ale, èske w ka bay yon nimewo telefòn si yon moun ta anvi kontakte atis la pou yon Wi, wi. Ben, n ap jwenn nimewo telefòn ki disponib sou paj Asaph. Wi, paj yo, paske mwen pa gen nimewo de tèt, malerezman. Bon, nou tande li gen nimewo telefòn li ki disponib sou paj Asaph Officiel yo. Bon, nou menm k ap tande ki se pwomotè, m konnen nou sou paj la, nou abòne, nou pataje flyers pa nou. Sa vle di nou gen pou nou wè antrevi sa, nou gen pou nou wè atis la. Sa fè 6 an w ap evolye Montréal, wi. Donk, li la pou nou ankouraje tout atis ki ap viv nan Montréal. Li se youn ki pami lòt yo, li la pou nou, enpòtan pou nou ankouraje. Bon, mwen te kontan ansanm avèk ou. Sa fè m plezi pou wè w k ap pèfòme sou sèn, paske yon lòt fwa ankò, nou genyen pou nou rankontre. Epi pòt radyo televizyon Sakrifis ap toujou ouvè pou ou. Depi w bezwen anonse yon bagay, lage yon bagay, ou ka toujou fè apèl a radyo televizyon Sakrifis. Dakò, mèsi. Mèsi. Dakò.